Gloire, gloire, gloire à Dieu. Mèsi Senyè, mèsi Senyè, mèsi Senyè. Zanmi, nou salye w nan non Bondye ki gen tout pouvwa. Maten an nou antre lakay ou avèk emisyon de la priyè. Nou pral priye, nou pral priye, nou pral priye pou tout frè nou yo ki an nesesite lapriyè. Tout frè nou yo ki gen yon pawòl, ki gen yon bagay, tout ki sa ki dezobeyi, ki dezobeyi Bondye, tout sa ki derefize swiv Lesenyè. Ebyen, maten an nou antre lakay ou, Senyè, pou nou priye, pou nou priye pou yo. Nou pral priye pou yo, pou tout sa ki pa kapab yo. Nou pral priye pou tout sa ki derefize sèvi Bondye. Jodi a, se emisyon pou nou antre, pou nou priye pou yo. Gen anpil ki derefize swiv Bondye, men nou pral priye pou yo, wi. Nou pral priye. Lè nou gade nan Women chapitre 1er, le vèsè 24, Bondye kite lòm, paske lòm vin tankou yon moun fou. Bondye kite yo pou yo fè sa yo vle. Pou yo kite yo fè sa yo vle, paske lòm vin tankou moun fou. Women 24 di, lòm vin tankou moun fou. Bondye kite yo fè tout kalite bagay ki pa dakò ak volonte li. Wi, Bondye kite yo, men nou pral priye pou yo. Bondye kite yo fè tout sa ki pa dakò ak volonte l, paske yo vin tankou moun fou. Men, lè nou li nan Efezyen, chapitre 1er, le vèsè 4, li di nou depi anvan lontan, lè anvan mond lan te kreye, Bondye te chwazi nou pou nou te ka viv apa pou li. Men Bondye, li te chwazi nou, men li pa t la chwazi nou pou nou te viv nan kondisyon lèd. Nan 1 Tesalonisyen 4, vèsè 7, se sa l di. Bondye pa t rele nou pou nou viv nan kondisyon ki lèd, men l te rele nou pou nou viv yon jan ki dakò ak volonte li. Ebyen, se pou sa nou prezante devan ta majeste, nou prezante devan twòn ou nan minit sa, Pè de glwa, pou nou kapab leve yo devan ou. Paske gen sa ki nan linyorans, yo panse kote yo ye a yo byen, se pa vre, se pa vre. Lòm pa ka byen si l pa nan pye Bondye. De menm ke lòm te milyonè, de menm ke lòm te chaje avèk lajan, men si lòm pa gen Bondye, anyen plis anyen egal anyen. Ebyen, se pou sa ke n ap pwoche devan Mèt la pou yo, paske nou konnen se Bondye ki kapab rezoud tout bagay, se Bondye ki gen pouvwa, se li menm ki gen kapasite, se li k ap domine, se li k kreye syèl la avèk tè a. Se li menm ki kapab fè tout sa ki posib. Ebyen, n ap pwoche devan Mèt la pou yo. Lè nou rive nan Women chapitre 1er, le vèsè 27, nou gade nou wè lòm sitèlman derefize sèvi Bondye. Yo antre nan viv nan fason ki pa fè Bondye plezi. Yo derefize viv avèk yon fi jan sa te dwe fèt lan, men yo viv ak gason parèy yo. Nou pral priye pou yo, paske Bondye kapab kenbe yo, e Bondye kapab retire yo nan vye sa y ap mennen an. Paske Lesyèl te boule lavil Sodòm. Te boule lavil Sodòm, wi, pou yo. Se pou sa ke n ap priye pou Bondye kapab vrèman kenbe yo, pou Bondye kapab kenbe yo nan volonte li, pou Bondye pa detwi yo, paske Bondye, vrèman, san Jezi te koule sou lekwa di Kalvè pou tout peche nou yo. Li te akòde nou opòtinite sa pou nou kapab pwoche devan twòn li. Wi, li pa ta renmen pèsòn, li pa ta renmen pèsòn non pèdi, paske nou kreye avèk limaj li, se li menm ki kreye nou. Nou pa ta renmen pèsòn pèdi. N ap priye pou yo, n ap priye pou yo, pou Bondye te kapab kenbe yo, paske apot Pòl te ekri yon lèt avèk legliz, avèk, padon, avèk tout kretyen, pou yo pa dekouraje, pou yo pa dekouraje. Tout patizan Kris yo, apot Pòl te ekri yo yon lèt nan 1 Pyè chapit premye, lè, nan 1 Pyè chapit 2, padon, le vèsè 11, ke apot Pòl, apot Pyè te ekri mesaj sa. Pyè te ekri mesaj sa, li te di, zanmi m yo, men sa m ap mande nou. M ap pale ak nou kounye a, tankou ak moun ki etranje, ki de pasaj sou latè. Se pou nou kenbe tèt nou ak egzijans lachè. E sa wi, apot Pyè, apot Pyè t ap pale avèk yo, lè Pyè t ap esplike tout patizan Kris yo pou yo te kapab kenbe avèk egzijans lachè, pou yo pa t kite egzijans lachè pote yo ale. E Pyè t ap pale avèk yo, li t ap, tout patizan Kris yo, li t ap ankouraje yo. Ebyen, nou menm tou, nou gen pou nou ankouraje tout frè nou yo, tout sè nou yo, sa k ap viv nan dezòd, sa k ap viv nan fason ki pa fè Kris la plezi, sa k ap viv nan fason ki pa nan volonte Bondye, tout sa k ap viv nan imoralite, e tout sa k ap viv nan peche, e tout sa k ap vòlè yon bagay ki pa pou yo. N ap priye pou yo, wi, pou Bondye kapab chanje yo. Paske gen nan yo, se pa fòt yo, men se dyab la ki itilize yo. Men dyab la antre nan tèt yo, dyab la jwe yo. Men tande, lè dyab la te pran Jezi, Satan le dyab te mennen Jezi sou tèt mòn nan, li te di l, si ou te adore mwen, m ap ba ou tout sa ki sou latè, paske m gen pouvwa pou m ba ou yo. Men, tande non, Jezi te di li, retire kò ou sou mwen, Satan. Men sa ki ekri, ou pa dwe tante Senyè Bondye ou a. Ou pa dwe adore yon lòt, ki se sèl Bondye Mèt la ou dwe adore. E sa wi, Jezi te reponn li. Men poukisa nou menm lòm nou kite dyab la pran tèt nou? Nou kite dyab la fè nou fè sa li vle. Nou kite dyab la mennen nou kote li vle. Nou kite dyab la ale avèk nou. Dyab la fè nou touye moun, dyab la fè nou viv nan imoralite, dyab la fè nou pa gen renmen, dyab la fè nou ògeye, dyab la fè nou viv nan tout fason ki pa fè Bondye plezi. Ebyen, nou pral priye, wi, pou tout sa ki an nesesite priyè yo. Paske gen de moun, e si w pa priye pou yo, yo gen pwoblèm, paske yo bezwen lapriyè, yo bezwen priyè. N ap mande w tanpri, ou menm ki pral tande nou, ouvri lafwa ou, mete konfyans ou nan Bondye. Pa kite ènmi an fin avèk ou. Ènmi an pa la pou l mennen w yon kote ki bon. Ènmi an pa la pou l fè w viv, men ènmi an la pou l detwi w. Ènmi an la pou l detwi ou. Se pou sa n ap mande w rete fèm nan Bondye. Menm jan Pyè te voye mesaj bay tout patizan Kris yo, li te di yo pou yo rete fèm, pou yo kenbe fèm nan Bondye, pou yo pa kite egzijans lachè fin avèk yo. Pafwa nou bezwen rad pou nou mete, nou pe oblije kase kou yon moun. Nou oblije vrèman kenbe yon zam nan men pou nou rale valiz nan men yon moun, pou nou pran sa li gen nan men l pou n achte yon grenn mayo, yon grenn chemiz, yon grenn pantalon. Nou pa mete konfyans nou nan Bondye. Men non, Bondye di, li pran swen pye zèb yo. Gade kòman pye zèb yo bèl. Pye zèb yo ki ka boule nan dife, yo bèl. Yo pa rekòlte non. Yo pa rekòlte, gad kòman yo bèl. Alevwa nou menm lòm ke li fèt avèk men li, li kreye. Èske pou l pa ta pran swen nou? Se sa, nou pral priye pou yo. Gen sa ki bezwen, yo bezwen manje, yo soufri, y ap grangou, yo grangou, men yo oblije rale zam pou yo tire yon frè parèy yo. Men non, Bondye pa rele nou pou nou viv nan tout mechanste sa yo. Menm jan l di zwazo nan bwa yo, yo pa plante, yo pa rekòlte, men li pran swen yo. Se pa nou menm lòm pou l pa ta pran swen nou. N ap mande pou nou fè Bondye konfyans. Se pou nou rete an konfyans, fè Bondye konfyans, mete lafwa nou nan Kris lan. Konsa, nou va fè yon sèl avèk li. Nou pral priye pou yo. Nou pral priye pou yo. Paske nou reyalize gen de moun, si nou pa priye pou yo, ke yo vrèman yo p ap vini a la repantans. N ap priye pou Bondye rele yo a la repantans, paske yo bezwen repanti. Gen nan yo ki bezwen anpil lapriyè, paske kote dyab la anchennen yo, kote ènmi an kloure yo, kote ènmi an anchennen yo. Si nou pa lapriyè pou yo, e pou chenn sa kase, pou yo kapab vin jwenn Kris la, yo bezwen anpil lapriyè. Epi se pou sa nou prezante devan twòn, devan ta majeste, devan kabare beni w, Pè de glwa, pou nou priye pou yo. Ou menm ki se Dye Toupisan, nou pral priye o non de Jezikri ki gen tout pouvwa. Si Letènèl n'est pas mon secours, mon âme serait bienvenue dans la demeure du silence. Pè de glwa, ou menm ki se Alfa e Lomega, ou menm ki kreye syèl ak tè a, ou menm ki se Dye Toupisan, ou menm ki se Dye aprè ou pa gen ankò. Se ou sèl Pè nou konnen pou nou koube byen ba devan twòn ou. Se devan prezans ou senpman nou kapab prezante, Seyè, lè nou santi nou fèb, lè nou santi nou pa kapab, lè nou santi nou vle pèdi fòs, nou vle pèdi kouraj nou, lè nou santi nou vle pèdi fèm asirans ke nou genyen, Pè de glwa, se devan prezans ou pou nou prezante. Ebyen, Pè Sen, nou prezante avèk tout mankman nou, avèk tout fot nou, avèk tout enkapasite nou. Nou vin devan twòn ou, Seyè, pou nou mande w padon pou tout peche nou, pou tout sa nou fè, tout sa nou pa fè, tout sa nou fè ki pa diy de glwa, ki pa nan prezans ou, tout sa nou fè ki pa fè ou plezi, jan nou aji ki pa nan volonte ou, jan nou viv ki pa nan volonte ou. Ebyen, Pè de glwa, nou vin kote ou pou nou mande w padon pou yo, Seyè. Nou vin mande w padon, Seyè, pou frè nou yo ki ap viv dan linyorans, pou frè nou yo k ap viv dan limoralite, pou frè nou yo k ap viv nan dezòd, pou frè nou yo ki pa viv yon jan ki dakò ak volonte w, jan ou mande nan 1 Tesalonisyen 4 vèsè 7 la. Ebyen, Pè de glwa, nou prezante devan w pou yo, Pè Sen. Ou se Bondye ki sonde kè, ki sonde nanm. Pawòl la, menm jan l di, pawòl la se yon epe, yon kouto file double tranchan, ki koupe zo jisko mwèl. Wi, Seyè, ou kapab. Ou kapab, wi, Pè de glwa. Ou gen tout otorite, ou gen tout kapasite pou foure men w, pou rale tout moun k ap benyen anba labou peche yo. Pou rale tout moun, Seyè, ki plonje dan limoralite yo. Ou gen pouvwa, Pè Sen. Ou gen pouvwa, Pè de glwa, pou kapab rale yo. Nou prezante devan twòn ou pou yo, Seyè. Nou prezante pou yo, wi, Papa. Paske nou konnen ou kapab. Nou prezante pou yo, Seyè, paske ou gen otorite, ou gen kapasite pou rale yo. Sa k ap viv, Seyè, ki derefize viv avèk yon fi, pou yo ta pran yon fi pou yo marye jan ke ou mande l lan. Men yo pito kite sa, y al pran yon gason parèy yo. Yo kite sa, y al viv avèk yon fi parèy yo. Men, ou te boule lavil Sodòm pou peche sa yo, Pè Sen. Ebyen, nou prezante devan ou, Seyè, n ap mande w tanpri, pa detwi yo, men fè yo vini a la repantans. Menm jan lè pèp Izrayèl la te an esklav nan peyi Lejip, kote Farawon t ap fè pèp la pase anpil mizè, lè moun peyi Lejip yo t ap fè yo travay anpil an esklavaj. Men Pè Sen, ou te sòti pou te detwi vil lan. Men Moyiz te prezante devan ou, Seyè, li te mande w pitye pou yo, kote w te fè vrèman krapo anvayi tout vil lan, tout lakay yo, ou te fè krikèt, ou te fè pousyè, ou te fè Moyiz voye pousyè tè, anpil maladi, wi, Pè Sen. Apre Moyiz te prezante devan ou, Seyè, ou te padone yo. Ou te padone yo, ou te fè yo gras. Ou te, malgre Farawon te toujou ret an tèt di, men depi se lè Moyiz te prezante devan ou, Pè Sen, ou te fè pèp ou yo gras, ou pa t fin peri yo. Ebyen, Pè de glwa, se jis alafen, alatèt di ke ou te detwi yo nan fon lanmè a, malgre paske yo t ap derefize swiv ou. Men Pè Sen, si nou prezante devan ou, Seyè, pou tout sa k ap viv dan limoralite, si zòrèy yo pa twò lou, si w rele yo, yo kite sa y ap fè a, ebyen, Pè Sen, yo kapab vini a la repantans. Yo kapab vin viv nan jan ki dakò ak volonte w, menm jan ke ou te mande nan 1 Tesalonisyen 4 vèsè 7 lan. Ebyen, Pè Sen, nou prezante devan pou yo, Senyè. Nou prezante devan pou yo paske se Bondye vivan. Nou prezante devan pou yo paske ou se Dye toupisan, ou se Dye ki gen tout kapasite, ki gen tout otorite. Tout sa, Seyè, k ap viv nan labou peche, tout sa k ap viv nan jan ki pa dakò ak volonte w, tout sa, Seyè, ki kenbe zam nan men yo, Pè Sen, se pa paske yo ta vle, non, men se paske ènmi an anchennen yo. Dyab la pran tèt yo, dyab la pran lespri yo. Li di se zam nan pou yo kenbe, pou yo defann, pou yo fè sekirite tèt yo. Epoutan, nou konnen, si yon moun pa gen Jezi, si yon moun pa gen Jezi ki se mèt lavi an kòm sekirite, se kòmsi li se yon pay van pote ale, li pa konn ki kote li pral lage l. Konsa, li ka lage l nan lanmè, li ka lage l nan falèz, li ka lage l nan gwo dlo k ap vide. Ebyen, Pè Sen, nou prezante w devan w pou yo, Pè de glwa. N ap mande w tanpri, ou menm ki se Bondye vivan, ou menm ki se kreyatè de linivè, Seyè, ou menm ki sonde zo, ki sonde kè, ki sonde mwèl, ou menm ki konnen tout lespri panse lèzòm, Seyè Dye, n ap mande w tanpri, kenbe yo non, Seyè. Kenbe yo non, Papa, kenbe yo non, sa ki sou chemen an, sa ki dekouraje, sa ki vle pèdi lin lavi an, sa ki vle pèdi fòm asirans yo, sa ki vle pèdi tout konfyans yo, sa ki vle pèdi tout kouraj yo, Pè Sen, sa ki santi yo fèb, yo pa kapab. Gen nan yo, Pè de glwa, ki santi kote yo ye a, Seyè, si w pa di yon mo pou yo, e y ap mouri, yo peri deja. Dyab la anchennen yo, Papa, dyab la kloure yo, dyab la maltrete yo, Seyè. Rale yo non, fè yo vini, vin jwenn ou. Fè yo vini, Bondye, fè yo konnen se ou menm ki toupisan. Fè yo konnen, Seyè, se ou menm ki kapab gide yo sou chemen an. Pou yo pa fè, Seyè, vrèman, wout yo pa t dwe fè. Paske, Seyè, fè yo konnen se ou menm ki mèt lavi an. Seyè, vizaj ou briye pase solèy ki prezide o jou. Vizaj ou briye, Seyè, prezans ou pi briye pase lalin ki prezide o nwi. Seyè, lè ou pale, etènite anvayi, lè ou frape pye ou, latè tranble. Pa gen moun ki ka, Seyè, kanpe devan ou. Pa gen moun ki ka gade vizaj ou, Seyè, tèlman ou sen, tèlman ou briye. Ebyen, nou koube byen ba, Seyè, se ou menm ki di nan pawòl ou, tout moun ki koube byen ba, ou va leve yo, Seyè. Tout sa, Seyè, ki leve, ou va bese yo. Ebyen, se pou sa, Seyè, nou koube nou devan ta majeste. Nou koube nou devan kabare beni ou. Nou koube nou, Seyè, devan ta prezans ou, Seyè, pou tout sa k ap viv nan kondisyon ki pa fè ou plezi yo, Seyè. N ap mande w tanpri, rele yo non, Bondye, paske ou se Dye toupisan. Rele yo, Pè Sen, rele yo, paske ou se mèt lavi an. Rele yo, paske ou se Dye ki kapab, paske ou se Dye ki gen tout otorite, paske ou se Dye ki gen tout pouvwa. Ou kapab rele yo, Sè. Ou kapab rele yo, Seyè. Ou menm ki konn fouye men anba labou, Seyè, pou ranmase moun, menm jan otè a chante, li di lavwa nan fon lanmè, Kris te pran mwen, li pa t anyen. Ebyen, Seyè, sila yo ki pa anyen, tout sa yo k ap soufri, Pè Sen, ou ka pran yo tou, wi, ou ka foure men w pou pran yo, Seyè. Menm jan nou wè kote Moyiz, se pa Moyiz non, nou wè kote Pòl t ap pèsekite legliz. Pandan Pòl t ap pèsekite legliz, ebyen, se konsa, wi, se konsa, wi, Pè Sen, ou te kenbe l, ou te pran l, ou te fè l vini disip ou, ou te fè l mache bay mesaj la toupatou sou latè. Kote li te rive yon moman, li te di Sentespri, vrèman, anonse l ke tout kote l ap pase, se soufrans, se prizon. Ebyen wi, li t asepte pou l te obeyi soufrans yo. Li t asepte pou l te pran tout prizon, pou l te pran prizon, pou l te pran tout soufrans yo, pou l te kapab anonse la bòn nouvèl. Men Seyè, se paske ou te fè l gras. Paske li te rive yon moman li t ap. pèsekite kretyen, li t ap pèsekite legliz, li pa t vle wè kretyen, li pa t vle wè. Vrèman, ebyen, se pou sa, Pè Sen, n ap mande w tanpri, tout moun, Senyè, k ap viv dan linyorans, tout moun ki derefize lapawòl la, tout moun ki derefize viv nan fason ki pou fè w plezi, tout moun ki derefize viv nan fason ke ou vle a, men ou kapab rele yo, Senyè. Ou kapab fè yo konnen se ou menm ki Dye Toupisan. Ou kapab fè yo konnen se ou menm ki mèt lavi a. Ou kapab fè yo konnen se ou menm ki wa de glwa. Se ou menm sèl ki gide. Se ou menm sèl, Seyè, lè ou pale, pèsonn pa ka kanpe. Ebyen, Seyè, n ap mande w tanpri, rele yo non Bondye. Rele yo non Seyè. Rele yo non Seyè, paske ou se Bondye vivan. Paske ou se Dye toupisan. O non de Jezi. Pè Sen, si nou priye w, Pè, nou pa priye w antanke moun ki bon, antanke moun ki diy. Men nou priye w, Seyè, avèk tout fot nou, avèk tout mankman nou, avèk tout enkapasite nou. Nou priye w, o non de Jezi k ap renye, ki viv pou letan e letènite, nou priye w. Amèn.